Suivant. Bonswa. Bonjou madam, kijan m ka ede w? Bon, mwen te pase la pou mwen te kapab vin fè enskripsyon pitit mwen an ki ap antre nan inivèsite ane sa. Ok. Madam, nou pa pran kach isi a non. Men avan yè mwen te pase la, yo te di m konsa, se yon lòt moun mwen te jwenn, men li te di m konsa se papye sa yo mwen ap bezwen e avèk e li te ban m pri an deja. Madam, se mwen menm ki la jodi a. Nou pa pran lajan, nou pa resevwa lajan konsa. Epi pou kapab fè enskripsyon, se sou website lekòl la pou w ale pou kapab fè enskripsyon. M pa konprann. Ok madam. Ou prale sou website lekòl la. Y ap tou ba w tout bagay yo. W ap wè tout enfòmasyon yo, kòman pou w antre e papye lekòl timoun nan. W ap mete tout bagay yo anlin. Epi, y ap tou ba w kote pou mete kat la, pou kapab peye sou kat. Paske nou pa pran kach, nou pa resevwa kach isi. Zanmi, m pa menm gen kat, m pa gen kont bank, m pa gen kat, kòman m pral fè peye? Ou pa gen kont bank, epi w bezwen mete pitit ou lekòl isi a? Ebyen ok. Antouka, lè ou fin fè enskripsyon an epi ou fin peye sou kat la, epi y ap voye apwouve a pou ou, sa y ap voye ba ou a, ou menm w ap an sòti l, epi w ap vin ansanm avè l, pou m ka ba pitit ou a baj, pou l kapab kòmanse lekòl. Ebyen ok. Pase bòn jounen madam. Ah! Yon lòt bagay ankò. Madam, mwen wè travay mwen fini. Tande, tande, m p ap pran anpil tan. E kilè enskripsyon ap fini, silvouplè? Ah, nan semèn sa. Ebyen ok. Dakò, mèsi. Dakò. Bon kote moun pran la menm avèk sekretè sa la menm. Kounye a la pou yon ti enskripsyon m vin fè pou yon timoun pou se tout konplikasyon sa k genyen. Kounye a la pou sekretè ap pale lèd avè m ankò pou l ap di m ke se bagay kat. Bon kounye a la nan ki pwoblèm moun pran la menm. Santi m raz avèk moun sa yo. Mwen wè m gen kòb li bezwen mete pitit li lekòl isi a. E moun konsa nou pa bezwen nan peyi a wi. Antouka m pa ka tann pou m wè figi pitit li a k pral vin la. Si l jwenn kat la tou. Yo, it's Prince-Lay. MC Sauvage, nigga. Yon kreyon ak de pwent. Vibe sa dròl. Si wè m toujou ap gade w e chak segond m ap fè w souri. Pwoteje w nan tout sans, toujou ap evite w soufri. Tout sa ban mwen kontante, m pa janm twouve ke l pa sifi. Fè ti bo w detanzantan, pran telefòn n ap fè selfie. Men se paske m love ou, baby girl ou fè m fou. Depi mwen avè w m pap ba w manti cheri ou fè m dou. M t ap viv de vag, baby men kounya ou fè m cool. Kè mwen te ti chaj, manmi men kounya ou fè l full. Se paske m love. Wow! Moman sa tèlman bèl. Se vre cheri? Di m ki pati ou te renmen moman sa? Pou mwen menm sa pa enpòtan. Nou pase, depi nou pase tan ansanm, so sa ki lòt bagay pa enpòtan. Oh, sa. Oh, ok, mwen poze w yon kesyon. Jodi a pa ka. Kisa n ap selebre jodi a? Men cheri, nou pa bezwen pou yon jou espesyal, yon fèt pou nou fete non. Ou konnen, men bon. Men cheri, ou pa konnen ke mwen, kenpòt moman ki pase nan vi m, se fèt mwen kontan. M pa bezwen pou yon jou espesyal pou m ta di a, jodi a se fèt mennaj mwen, fò m ta fete avè l, non. Kenpòt jou ap pase cheri, paske m toujou vle ke w kontan. Pa di kenpòt moman mwen, se mwen fete avè w, fete avè w. Ok, men m santi kòmsi gen yon bagay dèyè sa. Non cheri, ou pa bezwen enkyete. Men sèlman, m tèlman renmen lè kè w kontan, bon m gen lòt sipriz ki pi plis renmen lè kè w kontan, wi. Oh my God! M ta renmen wè. Di m, di m, kisa li ye? Pa gade yo! Pa gade yo! Mezanmi ranmase m ap ranmase fin pran bannann nan mezanmi men bèl grenn bannann yo ale m prale tounen m ap tounen. te renmen, mezanmi men bèl grenn bannann yo a 10 goud, a. Piyay m ap lage a 10 goud bannann yo a 10 goud vin ranmase mezanmi mezanmi epa epa mechanste yo fè men ni bèl piyay a 10 goud m lage bannann yo m gen fig la men bèl bannann mwen men bèl fig mwen mezanmi vin ranmase vin ranmase men sachè yo la vini vin ranmase ale piyay. Zanmi, lapli a gate mache a nan menm wi. Kounye a m pral oblije ranmase la pou m prale. Oh m gen kòb anpil. Donk ban m pwofite rele patnè a jis pou ka goumen. Baby! Mèsi anpil. Ah, ou pa bezwen mèsi, cheri. Bon, cheri, mwen menm lè twò kontan. Ke ou konnen ke m pa t ap santi m alèz, cheri, m wè w fini lekòl, ou pa fè inivèsite. Konsa, m pral fè tout sakrifis pou ou, cheri, pou ou reyisi. Se reyisit pa w, se reyisit pa m. M pa t ap santi m alèz, cheri, m pa t vin inivèsite a. So, m kontan paske m wè w kontan pou jès mwen an. Ou konnen, tout sa w fè pou mwen yo, m p ap janm regrèt sa. Cheri, m konnen sa. Se lanmou. Dèyè m renmen w, cheri, m pa wè kisa m pa ka fè pou ou. E m vrèman apresye jès sa yo. Ou pa bezwen di sa, mwen pa gaspiye mo sa yo. Se travay pa m. Ou konnen m renmen w. M renmen w plis, bebe, sa m gen plis fòs pou m travay di, pou m fè tout sa w bezwen pou mwen. Alo, kòman w ye? A mwen byen. Tande non, e pou bagay e pitit mwen an m te pale ansanm avèk ou an pou enskripsyon an, tande, èske w ap pase pran kòb la nan men m oubyen mwen menm ki ap pase kote w? A, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, talè konsa la m ap pase kote w pran. Ebyen ok dakò. Babay. Mezanmi. Lapli a gate mache a nan menm wi. E mache a sanse pa gen anyen ladan li. Banm al ranmase pou m ka ale kote patnè a la paske fòk m fin jere bagay lekòl Smilo pou mwen la. Se pa sa, m pa konn nan kisa m ap ye menm pou bagay lekòl sa. Bagay kat, kat, kat. Nan tout bagay moun yo se sou entènèt. Tout bagay nèt se sou entènèt. Moun mele wi. Franchman moun mele. Kounye a m gen entansyon kounye a menm pipi moun pral pipi se sou entènèt l ap ye. Franchman. Ban m ranmase pou m ka ale lapli a avan l vini pi fò sou mwen la ban m gentan ranmase mwen menm pou m gentan jete pye m. Wi. Oh, poukisa w rale cheve m fò konsa madanm? Talè, ou poko wè kote moun ap rale cheve moun? Oh, oh. Pete do w, pete do w! An palan de sa tou madanm, m bliye di w sa, m pran nan konkou inivèsite a wi. Ki inivèsite? Non, pa di m ke w bliye si m ta patisipe nan konkou inivèsite leta a. Talè, talè, sa se yon inivèsite tou, lè y ap pale de inivèsite, ou mete sa ladan l tou? On bagay ou jwenn, ou pa ka jwenn pwofesè, ou pa ka jwenn kou, tout bagay, ou rele sa inivèsite. Pitit fè tèt ou tande. Pa di sa non, ou konnen trè byen se pwoblèm leta peyi nou. Se toutafè nòmal, si tout fwa pwofesè yo, yo pa peye pwofesè, pwofesè pa ka fè kou. Ban m di w yon bagay, ou wè la, miray yo gen zòrèy, sa vle di la m pa nan bagay politik, kite tèt ou. Men se ou menm ki kòmanse. Epi tou, ann kite sa, di m non, ou te enskri nan inivèsite a? Yeah, manman m jere sa wi, manman m jere sa. Ey, Love, ou serye? Sa vle di ou gen kè pou al fè madanm nan al peye kòb li nan inivèsite pandan se tan bon inivèsite la tou pre a la lòt. Ban m di w, madanm matirite, m pa vin pran strès sa nan men w la maten an la tande. Bagay sa ou strese m la. Prefere m fin peye ou m ale. Pase m bay la pou m fini pou ale. Men Love, sa m di a se verite. Se toutafè nòmal pou w kapab jere madanm nan, paske l fè tout ti travay li te ka genyen jis pou l kapab reponn a bezwen w. Ou menm tou se pou w ekonomize. Talè, e pa peye w te vin peye la? E kisa fè? A vle di ban m fini sa la pou m ka ale. Ou kòmanse vrèman ap strese m la. Sa vle di la, pa di m se deyò w ap mete m la non Love. M pa mete w deyò, ou fini wi. Mwen fini. Ou fini. M pa mete w deyò, ou just ou fini. Ou fini. Paske la, se sa maten an la, sista, m pa ka pran. E n ap wè.